Nou retounen ankò, bon, pou nou pran enfòmasyon pi byen. E, alò, m wè nou anpil medam, vrèman, nou atè a la. E m ap aprann anndan legliz sa, gen anpil moun, e pandan nan nwit, depi nan nwit la, ki nan lari, ki deyò. E enfòmasyon ta vle fè konnen se ki ekip ki mete nou deyò, ki kouri dèyè nou, ki boule kay nou, sa m ap aprann. Ekip ti makak yo ki mete nou deyò. Boule kay nou yo, fè nou sove san nou pa pran anyen. Touye pitit nou, touye moun. Alò, si m t ap mande, kòm dèfwa nou toujou mande, nou pa jwenn, nou toujou kriye, nou pa jwenn otorite lokal yo, non sèlman lokal yo, ni otorite komin nan, yo toujou pa janm, yo tande nou, yo pa janm reponn nou. Si m t ap mande yon bagay, se kisa m t ap mande? Mande pou yo ede nou. Sipò pou yo ede nou nan ka sa yo avèk timoun yo. Yo ka pran kay nou paske nou pa gen rad, nou pi atè la, nou pi atè. Menm san pantalèt nou ye. Timoun yo pi atè, nou kouri avè yo toutouni. Menm ti monnen nou n kite anndan kay. M pa gentan pran grenn rad pou pitit mwen, menm sandal pou m met nan pye m pa pran. M panse nan sitiyasyon sa, si gon lapli oubyen kèlkonk, menm lè pa gen lapli, m panse moman difisil pou nou, paske timoun yo dan le bezwen, yo grangou, nou menm nou grangou. Wi. Paske n kouri kite tout timoun. Tèt chaje. De tout fason, n ap mande, bon, wi, otorite ki konsène yo, sa se yon ti entèvyou nou t ap fè avèk moun yo ki kouri e ki vin pran refij yo nan lòt abri e ki pa lwen zòn kote yo ye a, men y ap toujou, yo toujou ap obsève pou yo tande detonasyon, pou yo tande bri k ap fèt yo, pa manyen kout bal yo. Alò nou menm, n ap mande otorite ki konsène yo, silvouplè, kòman w ka ede nou, kòman nou ka ede pèp sa ki dan le bezwen, ki pye atè, k ap kouri la, e w ap gade tout anfas dèyè anba jaden sa yo, tout se moun. Konprann? Alò nou menm nou fè vwa pase, nou fè nou wè kòman bagay la ye pa bò isi, epi pou nou wè kòman nou ka ede moun sa yo, e ki t ap vrèman enpòtan paske yo dan le bezwen. Oke?